Se mwen menm ki avoka Jezi an. Kèlkeswa moun ki vini pou kraze doktrin krisyanis lan, mwen la. Pito pale m mal ou pa pale Jezi mal. Paske mwen menm pèsonèlman. Aristocles, talè, tande. Yes. Talè. Anvan w ale, ou gon pwofesi ki ta anonse la venue de Jésus, ki mèt se bay bay chèche. Ban m di w yon pawòl. Premye bagay m pral di w ki trè enpòtan, mete zòrèy ou alekout pou tande m. Letènèl di, sa l pral fè a, Ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais c'est par mon esprit, dit le Seigneur. Ou konn sa sa siyifi? Letènèl dèzame. M ap ba w, m ap chache pasaj la pou m ba ou. Chache, al chache fò w bay vèsè a. M ap chache l pou ou, men m ap pwononse l pou m di w. Al chache l. Devwa pou avoka Jezi a. Al chache l. Yes. Yes, always. Yeah, always. Yeah. Welcome, welcome. Eskize m. Tande. Ban nou vèsè a pou nou verifye l. Ban nou vèsè a. Bon vèsè a pou verifye. Egzakteman. Paske nou di w ban nou vèsè ki te anonse la venue de Jésus, ban nou vèsè sa. Ban nou verifye l pou wè si l ap pale de Jezi. Tande sa m ap di w la byen. Jezi ap pale an, fò m di w sa, Jezikri pwononse mo sa, li di, Jezikri pwononse pou l di w ke avan Abraram fut, j'étais. Tande, pa j'étais, pa j'étais. Li tèks la ankò. Avan Abraram fut, je suis. Je fus, ok. Je fus, j'étais toujou menm bagay. Kòm ou, ban m, ban m, ban m. Wi, li tèks la, li tèks la. Tande, tande, ban m di w, ban m di w li an bon kreyòl. Jezikri di anvan, tande. Non, ou ban m lapawòl, kite m, non, si w ban m lapawòl, tande. Si w ban m lapawòl, fò w kite m fin eksprime m. Jezikri di anvan Abraram te la, mwen te, anvan Abraram. Tande, pa kòmanse moute sou liy pou pale anpil. Nou kòmanse pou sa. Nou mande w yon pwofesi ki te anonse la venue de Jésus, ou di yon pawòl, nou di w kote l ekri, ou pa ka bay li, tande, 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 ou mande m, tande, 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 ban nou vèsè ki te anonse la venue de Jésus dans l'Ancien Testament ki akonpli dans le Nouveau Testament. Li mèt se yon sèl ou ban nou, n ap pran l. Tande, m ap redi w sa ankò. Gen plizyè vèsè nan Ansyen Testaman an k anonse la venue de Jésus. Ou menm, mwen swiv ou byen. Tande, m ap ba ou l. Premye pati an, w ap jwenn ke Jakòb, lè l t ap pwononse benediksyon sou 12 fis d'Israël yo, 12 tribi yo, 12 nèg yo, 12 pitit li yo, li te di yo ke li te bay yo chak benediksyon pa yo. Nan ki vèsè? Nan ki vèsè? Wi. M ap chache l pou ou. On lòt devwa ankò a la mezon. Chache yon vèsè w konnen devwa pou fè lakay ou. Tande, tande, tande. Se pa di ki vèsè non. Sa k enpòtan pou w tande, se tande. Se sa k enpòtan. Tande, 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 tande non. Tande, nan 2 Timote 4, vèsè 2, li di lè n ap pale, fòk nou bay prèv. Ou di pawòl la, nou mande w kote l ekri kòm prèv pou nou verifye. Pa tande, tande byen, se pa tande a, se verifikasyon an. Nan Ak 17, 11, kretyen Bere yo, moun Bere yo, te konn verifye sa yo te di yo. Yo pa t tande, yo te konn verifye. Non, tande, tande. Verifye sa w bezwen verifye an, li pa yon pwoblèm, paske au choc des idées, tande, au choc des idées jaillit la lumière. Ki vèsè ki au choc des idées jaillit la lumière? Hein? M pa tande sa w di an. Ki vèsè ki di au choc des idées jaillit la lumière la? Sa se yon pawòl, sa yon pawòl filozofik m ba w la. Ah ok, sa vle di ou pa nan Bib la toujou, ou ka bay vèsè toujou, se pawòl w ap bay. Kounye a, ban nou vèsè a. Non, mwen menm. tande, men sa m ap fè. M wè ou plis ap resite vèsè pa kè. Mwen menm m vin fè yon deba ansanm avè w, tande. Mwen li vèsè yo nan Bib la la. Mwen mete Bib la devan m, mwen li yo nan Bib la la. Mwen di w ban m rezon la. Sa w ap fè avoka? Tande sa m ap di w la. Ban m, tann mwen. Ban m poze w yon lòt kesyon. Tann mwen. Pou m ka ba w pale pou m fini. Ban m poze w yon lòt kesyon. Ki wòl yon avoka? Èske w konn wòl yon avoka? O, yon avoka ou la pou fè yon pledwari, yon pledwari. Lè w ap fè pledwari a, kisa w gen kòm senbòl? E, ou gen de bagay. Lè w se yon avoka, ou gen liv, ou gen jirispridans. Ou gen liv e jirispridans. Liv la, Paske dwa. Kisa ki ekri nan liv de dwa? Tande. Lalwa. Depi yo pale w de dwa. Tande, tout sa w di jij la, ou pale selon tèl atik, vi avèk konstitisyon ke kliyan w lan swa vyole ou pa. Pou l pa tande, pou l pa antikonstitisyonèl, tande bèl gason, tande. Avoka plede an fonksyon de ak akizasyon yo depoze sou kliyan. E ak akizasyon an li ale a la rankont de la lwa, sa fè de kliyan avoka antikonstitisyonèl. Non, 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 ban m raple pou ou, paske le dwa, an dwa, ou jwenn, an dwa, ou jwenn le dwa, le dwa prive dè zafè, kote ou jwenn dwa sivil, ou jwenn le dwa penal. Lè w nan de pati sa a, lè w nan dwa penal, li genyen sa k rele ansanm de pwosedi. Men, n ap konte dwa wi. Premye bagay mwen di w, ou mande m kote yon pwofesi. Ou pa mande m yon atik. Men premye bagay mwen di w, mwen di w, pou le moman m ap travay. Tande, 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 tande paske w ap travay, ou genlè pa konprann. Sa vle di, lòske w di w se avoka de Jezi, ou genyen labib kòm bousòl, kidonk dè referans biblik se son dè atik pou lè Tande, men sa w, men. Tande pou m fini, pou m fini avè w. Harrison, ou pale anpil betiz anba live mwen. Harrison, anvan w ale, ban nou yon vèsè ak yon akonplisman anvan w ale, Harrison. Ou pale anpil koze anba live. Ban nou youn. Bon, yon vèsè. Ak tout akonplisman. M kwè ke kòm nou alafwa jij e pati, èske w ka pèmèt ke m al ouvri Bib mwen pou m ba ou l? Paske w alafwa jij, ou alafwa jij e pati. Paske, ban m di w, m ap ba ou l. Depi w vle l, m ap ba ou l. Wi, al ouvri Bib ou, ban nou. Ann ale. Tik tak, tik tak, tik tak, n ap tann ou. Al ouvri Bib ou. M pral, ban m di w. Al ouvri Bib ou. Ebyen, nou pa gen pwoblèm non. Tout bagay yo la. M ap ba ou l. Men pèmèt ke, ok, m pral chache pasaj la pou m ba ou. Men m ap pwofite, m ap pwofite di w sa. Al chache pasaj la pou m. Non, tande, fò m ba w pasaj la. Ou di m al chache l, fò m ba ou l. Fò m ba ou l, epi pou m pral chache l ba ou. Oh, non, tande, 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 tande. Anvan w bay pasaj la, fòk ou di men ki kote li ekri. Il est écrit. Epi nou pral verifye il est écrit pou n wè si sa w di an se vre. Al bay pasaj la anvan. Non, non, bagay yo pa fèt konsa. Avoka, al pran bib ou. Tande, tande sa m ap di w la. Bagay yo pa fèt jan w vle a, Zamaex. Bagay yo pa fèt konsa. Tande, avoka, tande byen, avoka, nan Ak 17 vèsè 11, kijan moun Bere yo te aji, silvouplè, avoka? Kijan yo te aji? Ou konnen, tout fè avanse dwa èt pwouve. M pa gen pwoblèm sa a. Ou tounen nan René Descartes, ou tounen nan bay de bagay filozofi. Non, tande, sa e pa René Descartes non, men m nan, m di w m se yon avoka, sa se tèm pledwari an. Tande, avoka, se René Descartes ki di toute vérité doit être prouvée. Wi, tout fè avanse dwa èt pwouve. Wi. M ap redi w sa ankò, fò m vin pwononse sa m ap di an apre pou m pwouve w. M pa ka pwouve w san ke m pa pwononse. Al dèyè bib ou, n ap tann bèl gason. Non, tande m, tande m. M ap redi w sa ankò, ou poko menm tande sa m ap di w, w di m pou m pwouve w. Kòman m pral fè pwouve w? Ou, tande, ou se avoka de swadizan Jezi pa t egziste a, kidonk ou gen de tèks pwofetik ki te anonse sa veni dans la Bible. Nou di w ban nou, otomatikman ou pran Bib la, ou di la Bible dit, il est écrit. Non, m ap ba ou yo wi. Tande, e pa ba ou m ap ba ou non. M ap tèlman ba ou e m ap montre w. chan yo, nan chan ke w ap di an, m ap montre w ke tout nan Bib lan, tout nan Bib lan se manti n ap bay. M pral montre w. Ou mèt tann mwen, m ap vini. M ap vini, tande, tande, m pral pale. Mwen gen yon bagay mwen gen pou montre w la. Mwen pou montre w la venue de Jésus. Ale nan Sa se, sa se, avan m pa tounen nan bagay sa, m ap tounen pou nou, m ap tounen pou nou, paske se blòf. M ap tounen. Wi. M ap tounen. Wi, tounen, tounen. Ale, oh, ti chante sa bèl, wi. Ale n ap tann ou, n ap tann ou, pi tann. Ale n ap tann ou, pi tann. Avoka, avoka bliye liv konstitisyon. Avoka bliye liv konstitisyon. Avoka pa konn anyen nan liv konstitisyon non. Li gen yon Li fin di bagay la, yo di se yo 2 4, li di non se pa yo 2 4. Ale n ap tann ou, n ap tann ou, pi tann.